moun ki deside fè biznis. Moun ki deside achte nan peyi etranje pou vin revann. Moun ki deside ekspòte byen. Se sèl zotobre ki genyen pou lajan. Sa yo al nan pòch li se ladwàn. Lè n gade chif sa yo, si n ta fè yon ti kalkil, nan 4 lane ki gentan pase yo nan, sa t ap fè 2 milya dola. Nou vle pale de dola vèt. Nou wè konbyen lopital, sant sante, konbyen sal de klas, konbyen santral elektrik, konbyen rezo elektrik, wout, baraj irigasyon, gwo pepinyè, m vle pale de sant jèmoplas yo, sistèm irigasyon ki mache ak solèy, kay pou moun ki pi fèb yo rete, konbyen ayewopò, pò, lekòl pwofesyonèl ak kanpis inivèsitè nou t ap konstwi pou pèp la si nou pa t pèdi kòb sa. Men pi gwo pwoblèm ki genyen lè Leta pran mezi pou bloke dezòd sa yo, met lòd nan ladwàn, se dwanye yo boule, se dwanye yo asasine, se dwanye yo menase, se dwanye yo soti pou fiziye. Se wout ki bloke, se grèv ki fèt. Paske gen anpil moun k ap fè gwo lajan, anpil lajan, lè gen dezòd nan ladwàn. Sonje m te di nou yon lè, pwoblèm yo, se pa tout m ap ka rezoud. Men m kòmanse rezoud anpil nan yo. Gen anpil ki fè moun mal. Men m ap di nou sa jodi a, fòk se sa nou fè si nou vle kite yon peyi meyè pou timoun k ap vini yo, pou pitit nou ak pitit pitit nou. Fòk gen gwo refòm ki fèt nan zafè elektrisite nan peyi a. Fòk gen gwo refòm ki fèt nan zafè wout. Fòk gen gwo refòm ki fèt nan zafè jan Leta ap depanse lajan pou achte gaz nan peyi a. Men fòk refòm fèt tou nan zafè ladwàn ak DGI. Sa vle di nou wè, apre 4 lane, refòm yo poko fin fèt. Sa vle di fò nou kontinye batay pou ke refòm yo kontinye fèt. Nou tout konn tande, nou konn wè ki kantite zam ak minisyon k ap rantre nan pò nou yo. Zam sa yo ak minisyon sa yo, se yo k ap simen twoub ak dèy nan fanmi nou yo. Se yo k ap simen twoub ak dèy nan tout sosyete a. Ayiti pa pwodui ni zam, ni minisyon. Bagay sa yo soti lòt bò dlo. E yo pase nan pò, yo pase nan ayewopò ak nan fwontyè nou yo pou yo rantre nan peyi a. Se responsabilite pa nou nan Leta a pou n travay avèk tout dwanye pou n pran bon jan mezi pou frennen kontrebann, anpeche zam, minisyon ak dwòg sikile anndan peyi a. Se wòl nou kòm Leta. Men lè desizyon sa yo pran, yo fè anpil moun fache. Men si nou vle pwoteje sosyete a, si nou vle peyi a demare sou plan ekonomik, si nou vle gen bon jan stabilite politik ak sosyal nan peyi a, gen mezi se yo nou blije pran. E gen mezi fòk nou pran yo. Minis finans, minis jistis, sekretè deta sekirite piblik, minis enteryè, direktè jeneral ladwàn, direktè jeneral lapolis, Mete kanson nou nan tay nou. Mete kanson nou nan tay nou pou nou kwape kontrebann. Kontrebann k ap vin tante yo nan ofri yo lajan pou kite pase vye machandiz pou yo. M konnen nou p ap kite sa rive. Men m konnen pafwa nou pran gòl a men, m konn sa. Paske nou menm n ap travay, brigadye yo, men moun ki ap fè vye zak sa yo, yo enjenye anpil. N ap travay paske nou vle yon dwàn ki modèn, ki pi efikas, ki adapte ak egzijans teknolojik yo. Konsa, chak ajan dwanye ap santi yo fyè pou yo fè pati yon enstitisyon ke sosyete a ak peyi a bezwen. Pa gen devlopman san ladwàn. Pa gen kwasans ekonomik san ladwàn. Pa gen stabilite politik san ladwàn. Paske tout sa pou nou fè, se lajan pou Leta a jwenn pou l fè yo. E mwayen yo, se ladwàn avèk DGI ki la pou pote yo. Frè m ak sè m yo, pandan 3 dènye lane sa yo, peyi a sot konnen 3 katastwòf majè. Nou vle pale de peyi lòk, kowonaviris ak kidnaping. Kowonaviris la se yon maladi ki vini tankou yon papa toudenkou. Li pote anpil kretyen vivan ale nan peyi san chapo, nan lemonn antye. Nou menm ann Ayiti, nou te oblije pran gwo desizyon pou fèmen peyi a pou yon bon bout tan. Nou konnen kisa sa te fè sou ekonomi peyi a. Gwo dega, anpil pwoblèm. Men, de lòt katastwòf yo, m vle pale de peyi lòk ak kidnaping nan, se nou menm ki pwovoke katastwòf sa yo. Mwen gen yon panse espesyal pou tout moun, tout gwoup nan sosyete a ki viktim de zak malonèt sa yo. Dènye wikenn sa a te terib anpil. Legliz frape. Anpil moun lòt gwoup nan sosyete a frape pa fleo sa a. Men nou pap bese lèbra. Mwen vle raple tout frè m ak sè m ki deside fè politik nan peyi a, ke nou tout, nou tout, alawonnbadè, ke sa ki nan lopozisyon, ke sa ki nan pouvwa, nou yon sèl mèt, pèp la, pèp ayisyen. E m ka di nou kote m ye la, m kwè m mye plase pou m di nou ke bagay yo rive nan kalfou. Mwen menm antanke premye sitwayen peyi a, m ka di nou pou nou fòk nou kite sa ki divize nou yo dèyè pou nou konsantre nou sou sa ki dwe ini nou. Paske sa ki divize nou yo depi lontan, gade ki bò yo mennen nou, gade kote nou ye jodi a. Kidnaping nan se yon gwo fleo. Pi bon mannyè pou nou fini ak pwoblèm sa a, se mete tèt nou ansanm pou nou goumen kont li. Se pa touse ponyèt, pete batay youn ak lòt. Mwen konsyan ke Leta dwe fè plis jefò nan batay kont katastwòf kidnaping ak krim òganize nan peyi a. Se pou sa nou toujou bay otorite ki la pou sa yo enstriksyon klè pou yo mete plis vijilans ak entèlijans nan konba y ap mennen kont fleo sa a. Pèp ayisyen, fanmi ke katastwòf sa yo frape yo, mwen tande kri nou, Mwen tande rèl nou. Mwen tande vwa nou. Mwen pa gen dòmi nan zye m. Menm jan m sonje, 2 zè di maten maten an, m t ap pale ak kèk moun ki pwòch moun yo kidnape yè a. M ap fè tout sa lalwa ban m dwa fè pou ke bon jan solisyon ka jwenn pou rezoud pwoblèm sa yo. Men yon lòt fwa ankò, m ap pwofite moman sa a pou m pale ak pwotagonis kriz politik, sosyal ak ekonomik k ap boulvèse peyi a. Divizyon sa a ki enstale kò l nan mitan nou depi nou pran desizyon nou te touye Desalin nan an 1806 pou rive jis jounen jodi a, divizyon sa a pa yon aza. Pa kite pèsonn ki di nou se yon aza ke l ye. Divizyon sa a se yon estrateji ke yon ti gwoup moun kreye. E ti gwoup moun sa yo, malerezman, pafwa m tande moun ap akize peyi, ti gwoup moun sa yo nan peyi a. E yo toujou la. Yo kreye estrateji sa a se yon jan pou yo toujou genyen Leta anba grif yo. Sa vle di, pi bon mannyè pou bagay sa mache, se nan soulve pèp la toutan kont moun k ap dirije l yo, pou kreye yon enstabilite politik pèmanan pou ou menm jodi a k ap gade m la a pa janm wè klè. Mwen tande tout kalite pawòl, men m ap di nou kriz sa a n ap viv jodi a, nou ka fè l tounen yon gwo opòtinite pou nou etone lemonn. Nou ka etone lemonn antye, menm jan nou te fè sa nan batay Vètyè 18 novanm 1803. Pou nou konvèti kriz sa a an opòtinite, li mande anpil sajès, anpil kouraj, anpil depasman de swa, anpil detèminasyon.